Bondye beni w zanmi m, pandan m chita nan travay la, m nan brek, epi m ap li yon som, epi m di banm pataje li avèk nou ki se le psaume 27 vèsè premye, li di, Seyè a se limyè mwen, Seyè a se delivrans mwen, ki moun ki ka fè m pè? Se Seyè a k ap pwoteje mwen, ki moun ki ka fè m tranble? Enben aprèmidi an zanmi m, m ap di w, pa koute vwa enmi an k ap vin fè w pè tande, pa koute vwa manman, papa ki di ou p ap janm anyen, paske se Seyè a ki mèt ou tande. Mèt ou rele Letènèl dèzame, le Dieu de la tribu de Juda, le rocher des siècles. Enben zanmi m, m ap konseye w, fè kè w kontan tande, paske manman w, papa, se pa yo ki mèt ou. Mèt ou rele Jezi de Nazarèt. Fèmen zye w pou nou kapab priye. Aprèmidi a, Papa nou ki nan syèl la, n ap pwoche tout zanmi nou yo ba ou. N ap mande w fanmi nou yo resevwa yo. Chak moun ki gen telefòn nan k ap tande pawòl sa, se pou l fè vi, se pou l fè mèvèy nan lavi l.